Sa k gen la, mesye? Ah, poze, ras. Chè, poze, man. Ah, monchè, ou konn ki pi gwo pwoblèm m gen la, man? Sa w gen, frè? Monchè, m p ap ba w manti, m ap travay, man. Telefòn mwen sot tonbe, man. Li kraze ankò. W ap travay, men telefòn mwen tonbe. Sa pa ko janm anyen, man. Depi avan, man, m bezwen rele madanm mwen, m bezwen m pa ka rele l, man, apa. Se telefòn li, man. Ou lou bon, w ap travay. Telefòn ou tonbe nan dlo. Ou menm, ou bezwen rele madanm ou Brezil, men m pa nan travay, m pa gen telefòn. Bon, madanm mwen Ayiti depi yè la, m pa ka tande l la. Mesye, sa k gen la? Bon, sa k gen la, atis? Sa k gen la, apa? Anfòm, sa k gen la? M gon ti machandiz la, wi, m pa konnen. Ki machandiz ou gen la? Telefòn m ap vann, monchè, bagay. Gade misye, mesye. Fò di misye te deja sa nan tèt li a, wi, nèg. Yo, on pwofèt ou ye, baz? Hein? On pwofèt ou ye? Non, monchè, m pa pwofèt, monchè. Nèg ki bò ou ye, men? M gen flash tou, mesye, flash a kouran, men, bagay sa yo chaje. Oh, bon, mwen ti sa, men. Yo, m bezwen peyi m voye Ayiti, Ayiti pa gen kouran, men. Non, lòt, men. M pa ba w manti, m pi renmen sa, m kite pa gen. Non, kwen m pa gen telefòn, te ka. Bon, wè sa, men. M pi renmen sa. Bon, wè sa. Sa ki nan tonbe nan men m, m p ap bay li. Bagay, bagay nòmal, brother, bagay nòmal. Bagay nòmal. Ou gen lòt telefòn ankò? Sa 700 dola, baz. Sa 700 dola? 700 dola? Misye gen bagay nan men l. W ap achte pa w la? M ap pran l, men. M ap pran l, m bezwen rele madanm mwen Brezil, men. E pa m nan, e pa m nan. Sa, ou mèt ban m 1000 dola pou li, non. 1000 dola? Ah, pa gen pwoblèm, monchè, depi li bon. Men depi sou lè bagay sa, m gen sanble yon telefòn ki pa gen batri. Oh, ah, monchè, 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 pa bon, monchè. Bon, mwen twa blòdè resan, nou panse m ta vann yon telefòn. Yo, telefòn nan pa bon, nèg yo mèt te gade telefòn. Monchè, mwen pa ba w manti. Nèg pa pran nan fo bagay. Men, ah, monchè, kòb ou pa gen, men. Kòb ou pa gen, men. Non, m ap pran l, men. M ap pran l, men. 700 dola. Kòb ou pa gen kòb, men. 700 dola. Mwen achte telefòn nan. Nèg resan, men. Gucci, bagay orijinal, misye. Konbyen kòb, men? 700 dola, brother. Non, konpayi mache telefòn nan mwen. M fè w konfyans, se papa. Ah, monchè, bon, m di w pou bay li, men. Se moun m pa achte, non, nèg. Ah, ou pa gen kòb, men. M bezwen rele madanm mwen, men. M pa konnen si m pa gen kòb. M bezwen rele madanm mwen. A tout chajè, brother. A tout chajè? An, li ka bon vre, mesye. Ah, telefòn nan tou kwochi deja. E pa vre, monchè. Misye pa pou mwen bay, non, apa. Ou bezwen rele madanm ou Brezil? E pa lò, wozo, men, gen lè bliye chajè a nan lòt valiz la, men. Ah, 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 non, papa. Non, monchè, respè pou ou. Non, ou ka kite chajè, monchè. Telefòn sa, telefòn bèbè, wè, men nenpòt chajè. M fè w konfyans, papa. Non, m fè w konfyans, wi. Epi, mesye, respè pou nou, mesye. Non, m fè w konfyans, papa. Ok, respè pou nou, mesye. Respè pou nou, mesye. Yeah. Pa gen pwoblèm. Mesye, m achte nan biwo de sèvis. Ah, m te bezwen. Wè, baz, m pa ba w manti. Misye ap gare nan konpayi. Non, li pa vin bay, li pa vin, misye, li pa vin vye bagay. Ou achte? Non, li pa vin vye bagay. Si yon nèg pa achte ou menm? Mesye, si yon nèg pa travay nan konpayi, mesye. E se rele madanm mwen, men m ap soufri, men. Non, men ouvri mwen, non. Non, men ouvri mwen, non. Misye gen plis ke 10 telefòn nan men l la, papa. Kèt, genlè l dichaj, men. Ban m gade mwen. Dichaj? Menm batri tete ka pa gen. Non, sa fè m bay sa, sa va. Ou pa t gen kòb, men. Ou pa gen kòb, men. Ou pa achte. Men, mesye, m ap gon nèf, wi. Men kaka! Gèt! Ou pran nan kou, wi.